Pral gen zen nan vil la. Bonjou, bonswa a tout konpatriyòt mwen k ap viv patou aye nan mond lan. Sa pral depann de kilè ou pral gade videyo sa a. Pa bliye ou sou chanèl pa w la e ou yon magazin ki la pou l enfòme w de tout aktyalite k ap pase nan mond lan. Enfòmasyon nou pote pou ou byen bonè jodi mèkredi 6 oktòb 2021 an. Ebyen Wanament sanble retire kò l nan peyi Dayiti. Mwa ki sot pase a yo te prezante gouvènman yo nou panse se te jwèt. Ebyen yè ki te madi 5 oktòb 2021 an, yo prezante drapo yo e yo di poukisa. Plis detay pi devan. Kisa Ayiti genyen mezanmi? Kisa Ayiti fè l ap peye? Youn nan fason w ka ede nou grandi avèk fanmi an se lè ou abòne, ou pataje, ou kòmante, ou like. Lè w fè sa w fè ti kè nou kontan anpil. Men kijan w ka fè sa. Mèsi ak pasyans ou ak fidelite w. Mezanmi se jan nou tande nan gran tit la, Wanament sanble retire kò l nan peyi Dayiti, ki kote peyi a prale? Kote jèn konsekan ki nan peyi a? Èske sa aseptab? Èske lè w tande sa w pa reflechi hein? Wi m vle poze yon kesyon. Nan kisa nou vle lage Ayiti? Valè jèn konsekan peyi a genyen. Pou nou pa ka met tèt nou ansanm, pou nou ini nou ansanm, pou nou retire Ayiti nan sa li ye a. Men nou pito ap fè demagoji, di Wanament retire tèt li, talè w pral tande Okap fè l, Jakmèl fè l. Èske nou pa panse Ayiti ap tonbe pi mal ke jan li ye a? Èske nou pa reflechi de sa n ap fè a? Mezanmi, humm, m oblije plenn, m oblije fè 2 kout soupi. A tout jèn ki dakò pou Ayiti chanje, ki dakò pou Ayiti demen miyò, ann pa kouraje medyokrite, ann pa ankouraje divizyon, men ann preche tèt ansanm. M panse se youn nan bagay k ap ede Ayiti soti nan sa l ye a. Si nou ka tonbe kote n tonbe a, se divizyon. Se paske nou pa renmen tèt nou ansanm. M kite nou la, pita pou yon lòt videyo, se yon sòs m te vle lanse nou. Youn nan fason ou ka rete konekte ansanm avè nou, se lè w abòne, ou pataje, ou kòmante, like. Ou pap rate youn nan videyo nou yo, e m pap ba w manti, ou pap regrèt. Jan m di nou an, rete konekte ansanm avè nou. N ap kwaze pita pou yon lòt.